Yo konn bloke fanm ki dous. Ale chache kote l met dèyè l tande. Love. Oh, antre non. Oh. Sa ou pa tout dezole konsa la, sa w gen la? Ou deja konnen si m vin tou dezole. Ou deja wè m gon bagay. Enben wi, e paske m wè w gon bagay, m mande sa w gen. Non, poukisa w oblije mande m ankò? Oh. Men ou poko janm di sa w gen an non. Kòman moun yo ye anfòm? Yo anfòm wi. Sa k pase w? Kòman w fè konsa? Sa vle di ou pa renmn nouvèl la? Ki nouvèl? Non, jodi a li pa fè nouvèl nan televizyon an. Moun bò isit la pa danjèrez ankò. Ah vin dirèk, mwen menm m vin dirèk, sa w genyen? Sa vle di, ou pa pran nouvèl, ou pa pran nouvèl la vre? M pa di depi maten m pa wè televizyon. M pa pale de televizyon non, m pale de moun nan zòn nan. Sa genyen, gen moun ki mouri? Sa vle di ou pa konnen si madanm mwen kite m? Kòman madanm ou kite w la? Ah! Kòman m pa gen fim w ap vin ban m la? Kòman madanm ou kite w la? Sa vle di ou pa tande sa vre? Bon m di w m pa tande, ou te di m sa? Ouf! Kòman madanm ou kite w la? Nan kisa nou te ye? Mwen te fè m al travay lè m vini m jwenn madanm nan kite yon lèt sou kabann nan. Di m konsa o, daprè tout tan nou fè ansanm yo, se fòse li t ap fòse renmen m, se yon fo lanmou li te gen pou mwen, se pa t yon vrè lanmou. Ah! Li koze anpil. Oh. Fòse ou te fòse madanm ou ret avè w oubyen? Wi, li gen yon nèg k ap okipe l byen pwòp, nèg la ba l tout sa l bezwen. Epi m tande l ansent, li ansent, li pa menm ansent pou nèg la, se pou yon lòt nèg. Epi li charye valiz li sè mwen, li vin la m tande l vin fè de twa jou. Kounya la kote m ka okipe fanm gwòs? Moun nan gen nèg li k ap okipe l, k ap ba l tout sa l bezwen, l al ansent pou yon lòt nèg epi l charye l, li vin jwenn mwen. Kote m ka okipe fanm gwòs? An w t ap fè menm bagay la tou? Mwen, m pa t ap ka resevwa l lakay mwen. Menm lè se sè l li ye, se vre, men m pa ka rann li sèvis sa. Li konnen, m pa konnen kote l lage kò l, si se nan lari an li ye oubyen si se nèg ki ansent li an l al chèche. Ah, enben se jan w tande a sè. Enben oke. Oh chéri. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen byen wi. Chéri. Gen koze. Tankou kòman? Gen koze, ou pa di m ki koze ki genyen non. Gen koze, m pa konn ki koze. Cheri, ou sonje w te di w renmen m anpil? Wi, bon. Chak jou m renmen w, ou konnen bon se fanm pa m pou m pa ta renmen w, ou serye? Cheri, ou konnen m vin kote w la. Avan yè m al lakay ou m pa wè w. Malgre m te rele w m di w m ap vini, lè m rive m pa wè w. M pa t la. E bagay mwen yo se kay yon moun mwen mete yo. Ou konnen m kite kay la. Oh. Ou kite kay la? Wi cheri, m vin jwenn ou. Ah! Hey, men, kòman ou vin jwenn mwen an? Kòman ou di ou vin jwenn mwen konsa? Ou kite kay la ou vin jwenn mwen? Kòman ou vin jwenn mwen an? Cheri, e pa mari m ou ye? Non, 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 ann mete mari an kote, ann mete mari an kote. Ou di ou vin jwenn mwen, m poko konn pou kisa? Cheri, kiyès ki gwòs mwen, e pa ou menm? Ey, ey. Non paske m konnen si se fòse ou te fòse li. Konnen malchans sa se pou mwen li ye. M asepte avè l. Kòmsi a vle di li ale lè w vin ou pa jwenn li nan kay la. Sa vle di li ale menm li kite yon lèt pou mwen li di m li ale men m chèche li gen m al chèche l. E sa ki pi di a ouff apèn m pral gen yon timoun avèk fi a. Kòman apèn? A vle di l ale ansent? Li gentan kontan, kòmanse ap prepare bagay bebe. E sa k pi di nan lèt la, li mete pitit ki nan vant li a pa pou li. Oh. Ouf. M gon devèn nan kò m, m pa konn pouki se mwen. Kot koze sa yo soti? Franchman, m pa konn pouki se mwen. Imajine w chak fi m pase se yon pwoblèm. Menm si y ap byen viv avè m, menm si m ap byen viv avè yo, kon rive yon tan w tande oh, yo pa t renmen m pou tout bon, yo ale. Madan mari m te kite m, se menm bagay la li te fè m. Li ban m bag la, li di m li pa t renmen m, li marye avè m, se kòmsi li pa t yon bon maryaj li te fè. Bagay sa yo, kounye a jwenn yon moun renmen plis pase m la ale. Bon kounya men sa fèm menm jan ankò la bon sa li tou ansent apèn m ta bay gon ti pitit li fèm konnen pitit la pa pou mwen. Ben ok dakò. Mèsi pou apèl la. Dakò. Mèlin se sèm se vre men m pa tap ka annik sèvis sa. Ou fin al ansent pou lòt nèg, nèg la ap baw tout sa w gen bezwen. E gen fanm ki ta renmen gon w nèg konsa nan men l ki pou ap okipe l, ki pou ba l tout sa l gen bezwen, ki pou mete l chita, li pa jwenn li, ou menm ou jwenn on nèg konsa ou pa wè sa pou fè w al gwòs pou on lòt nèg, ou pa renmen nèg la w kite kay la. Epi mwen menm pou m resevwa w? Ki travay m ap fè pou m ap okipe fanm gwòs? 3 fwa ou wap vin sale lavi m. Kòman sa cheri? Non, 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 ou pa serye machè. Kòman pou mwen ansent lan? Ou serye? Pa, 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 pa bay serye. Ou gen mari w lakay ou, ou di se pou mwen. Sa vle di mwen menm ou renmen wap bay pitit la oubyen pou mwen? M pa gen pwoblèm, se mwen wap bay li. Omwen vin saj pou di, oh, cheri, ou konnen m renmen w anpil, m vle ba w pitit. Bon, mwen apa wap vin di pou mwen, bon. Oh. Men cheri pa bliye, se avè w mwen sèvi. Mari m, mwen pa sèvi a mari m paske non m te deja di w ke mwen pa renmen mari m. Oh, anben misye se yon mannken ki nan kay la, yon pòtre, ou sèlman gade l nan zye epi aprè sa vin pote ba yon lòt mòdòfòkè sakaje lavi w. Men cheri ou pa t konn sa non, oparavan. Cheri ban m di w, kit w ap di m ou gen mari, kit ou te di m ou pa t renmen mari w, kit ou te renmen mari w, sa se ou menm. Dayè w ansent, Degaje w, bay, bay, bay misye, bay misye pitit li, kòman mwen w ap vin bay pitit la? Si w pa vle ba li tou a, jete l yonn nan yo. Oh, gade koze mwen menm. Ou genlè ou seryez? Fanm nan gen mari lakay li, l ap dòmi nan do mari chak swa, epi lè fini l ansent, sa vin se pou mwen. Sa vle di, sa w vle fè m konprann, ou p ap resevwa m, ou p ap resevwa. Pou m resevwa w, kote, kote, kote m pral nan resevwa w? Rete, pou m resevwa w, m te voye w. Oh, ou gen mari w lakay ou, ou byen, e bon twò bon, ou gen mari nan kay l ap swen w, w ap kite kay w, anben e twò bon, twò byen madanm, oh. E lè ou t ap fè l la, se pa sa ke ou te di m. Pa bliye ou te toujou di m ke ou renmen m, menm si mari m mete m deyò, ou ap resevwa m. Kounye a la, sa vle di la, kounye a, kounye a, kot ti sa ou wè m t ap bwè la, ou panse se yon bagay reyèl m t ap di la?